w ap kapab konprann sa l ap di w, paske yo menm, se Bib yo, Koran yo mete avan. E yo menm, si w al pale Allah mal devan yo, y ap sote tèt ou, y ap koupe tèt ou. Se isit ou wè kòmsi m ta ka di w kounye a la yo vin pa pran kretyen pou anyen, epoutan se nou ki gen verite a. E yo tout, nou tout konnen ke se apati de relijyon sa yo, krisyanis ki soti de timoun Jakòb yo, e pa vre? Se la ke ou vin jwenn, apati de sa ke w vin jwenn Islem, ke w vin jwenn tou katolik tou, sa nou, èske nou konprann? Donk, an nou retounen pou wè kote ke nou ye la a. Nou te di w ke kote sa a, ou pa gen kote ou pase nan Ansyen Testaman pou w pa wè mesye sa yo, pitit Kam yo, e avèk timoun Izrayèl yo. Istwa a fèt sou kisa? Sou timoun Izrayèl yo. Papa yo se te kiyès? Jakòb. Paske li menm lè l t ap kouri, paske Sayil, e pa Sayil, Ezayi, frè li, te vle touye l, poukisa? Pou dwa de nès. Epi yon anj te rankontre avèk li nan nwit, epi l di anj lan, tout tan w pa beni m, m p ap lage w. Se konsa l te vin jwenn benediksyon sa a ki sanse, lè Ezayi ale kot papa a, Ezayi pa jwenn ankenn benediksyon. Kriye l rele l, pete kriye, men l te vann li poukisa? Pou yon ti soup, yon ti soup wouj. Donk se sa k fè ke kounye a la, ki benediksyon yo te ba li? Li te di Jakòb, kounye a la, ki te vin fè 12 tribi d'Izrayèl yo, se ou menm k ap sèl kòk chante. Se ou menm ki pral domine, se avèk ou m ye. E lè ke se sa k fè w wè nan Revelasyon, nan Apokalips, dènye liv de la Bib la, yo montre w se Bondye pral ap renye non sèlman avèk 12 tribi de Jakòb la, li te pwomèt apot yo tou anvan ke l mouri, yo chak ap sanse sou 12 twòn pitit Izrayèl yo, avèk kisa? Kretyen yo. Kretyen yo vin sanse vin rantre, ki rele Izrayèl pa lafwa. Èske nou la? Kretyen yo, si w byen konprann, pou kretyen yo, se yon pakèt moun, Jezi ka esplike w sa pi byen, lè Bondye te envite Izrayèl nan fèt la, Jezi t ap di mesye yo sa, t ap ba yo yon parabòl, epi tout moun di konsa, sa di m gen kochon pou m al gade, sa di m gen bèf mwen fèk achte, fò m al eseye bèf yo, epi l di, mache al tout kote, pran tout estwopye, tout sa w wè k sou bò wout la, fè yo rantre, pou ke fèt la kapab plen. Donk se sa k rele kretyen. Se sa k fè lè yon moun vle pale kretyen mal, di ke se pou di yo konsa ke kretyen ki te vin sòti de 12 apot yo, 12 pitit Izrayèl e Jakòb yo, e se yon lopital li ye pou tout moun. Ki vle di ke w se jwif, ke w se panyòl, ke w se chinwa, ke w se blan, ke w se wouj, endyen, tout kounye a kapab kretyen. Men lontan bagay yo pa t konsa ann Izrayèl. Èske nou konprann trè byen? Bon. Donk, n ap avanse avèk ou. Nou retounen kounye a la pou w kapab plis konprann. M pa kwè m ap gen tan. M ap petèt ba nou vèsè yo, m p ap ka li yo pou nou kapab wè si n ap fini avèk tout bagay yo. Nou te di w tou ke nou te kòmanse avèk yonn nan non pitit Kam yo, ki te Etyopi. Nou te di w sa l vle di. Nou te ba w menm kote pou w al chache li nan diksyonè Strong, ki diksyonè tout gran mesye yo, se avèk yo sèvi. M te nan yon inivèsite kretyen avan ke m t ale nan Lee University. Se tout se la ke yo etidye. Donk nan menm sa a, nan menm liv sa a, li ba w de definisyon Etyopi, paske chak mo nan Bib la reprezante yon bagay. Se menm jan m ta ka di w lè Jozèf, lè Rachèl, ke Jozèf te renmen anpil, t ap fè pitit, premye pitit la, li te rele li kisa? Non, m kwè dezyèm pitit la, li te rele l Benomi, ki vle di fi, m kwè fils de ma douleur, epi m kwè papa a te chanje l, li vin rele l yon lòt jan. Kòmsi chak non vle di yon bagay. Menm jan w wè frè a genyen non Mèsi Dye, lontan se konsa tout mesye yo te konn rele. E tout mesye, tout pwofèt yo rele a, tout non yo gen yon siyifikasyon. Kòmsi swa nan akouchman moun nan t ap soufri epi li tou di l konsa, men ou konprann, se konsa bagay yo te ye. Donk ki vle di Etyopi tou, ki siyifikasyon Etyopi? Yo di w vizaj boule. Vizaj boule, yon moun kòmsi m ta ka di w, se pa nwa sèlman non, paske w konnen nou gen moun wouj, nou gen moun klè, nou gen moun bren, eksetera. Pa egzanp, ou wè nou gen sè Ann la, se yon moun ki klè, nou ka di pastè Wo se yon bren, eksetera. Men Etyopyen an li menm yon nwa fonse. E gen vèsè nan tout Bib la, men m p ap gen tan al avèk ou nan sa. Men ou menm, si w vle, w kapab ekri l, al gade nan Cantique des Cantiques. Cantique des Cantiques, m kwè chapit premye ou chapit 5, w ap wè kote l di konsa ke mwen nwa, men m bèl. Se solèy la ki boule m konsa paske frè m avèk sè m yo te fache avè m, yo mete m travay nan solèy la epi m vin fonse konsa. E fi sa se te yonn nan fi ki ta pral marye avèk kiyès? Salomon. Se te yon fi, se li menm ke Salomon te pi renmen. Se sa k fè kantik sa a fèt, se yon kantik damou li ye. Donk, si nou wè madanm mwen ka fè kèk ti kout tèt, li pa tèlman dòmi maten an, fò l te leve depi a 6 è pou l te la maten an. Donk, ki vle di ke nou wè tout Bib la, Bib la esplike w klè. Menm jan tou lè w pale de Kam, nou konnen Kam se pale d'Afrik, yon kote ki fè cho. Non Kam lan, si w al chache siyifikasyon nan Bib pou w al chache la, paske mwen menm m ale nan langaj dorijin nan, ke se ebre oubyen grèk eksetera, epi se la w ap jwenn bagay la jan l ye a. E Kam lan vle di yon kote ki cho. Kam gen konotasyon kòmsi se sa k ladann nan mo sa. Yon kote ki cho, yon kote moun toujou ap transpire, yon kote moun toujou, m ta ka di w, tout tan w ap transpire. Yon kote ki cho, se sa ki Kam. Donk se sa k fè ke Kam se papa tout Afriken yo. Men, nan mitan Kam, genyen yon lòt ti gwoup ki pa Afriken, men ki sa yo rele yo? Izrayelit. Se yo menm ki te fè yon kontra avèk Bondye, se yo menm Bondye toujou ap desann pantalon nan yo pou kale yo byen kale. E di yo li te fè pwomès avèk papa yo, Abraram, Izaak e Jakòb, li di tout lòt pèp yo, l ap kite yo fè sa yo vle, y ap disparèt. Li di, men kanta pou nou menm, ti Izrayelit yo, ki nan mitan pitit Kam yo, se sa m pa konnen m ap fè nou pase. Paske m gen kontra avèk nou, lè Moyiz te di nou konsa, èske nou fè sèman nou di n ap sèvi m? Gen anpil moun kounye a ki panse se lè w al nan dyab sèlman, lè w al nan vodou sèlman, yo fè w siyen avèk san, yo fè kontra avèk san. Moyiz te pran bèt, pran san bèt, san sakrifis, li voye sou yo, epi yo fè sèman y ap sèvi Bondye pou tout tan. E pa mwen k ap di non, men nou gen pwofesè nou la ki yon bon pwofesè, tout moun pa ka ba l manti. Nou ka mande pastè yo. Pastè yo ap chache l pou nou menm kote li a l ap monte. Yo tout yo fè sèman, yo di y ap sèvi Bondye, paske Moyiz te di, A moi ceux qui sont pour l'Éternel, moun ki pou Letènèl yo, mete yo bò isit. Moun ki pou dyab yo, mete yo agoch. Ki premye gwoup, ki premye tribi te kouri vin jwenn Letènèl? Tribi ki pi mechan, tribi ki bay plis pwoblèm nan Bib la. Tribi ki pi mechan ki t al touye akoz de sè yo yo te vyole. Levi. Se sa. Donk ki vle di ke, okontrè, tribi ki pi mechan, se li menm Bondye di konsa, bon, ou m pa ba w tè, ou menm w ap sèvi m. Donk ki vle di, pou nou konprann Bib la trè byen, pou nou kapab avanse lè nou wè yon bagay, fò nou konnen bagay sa yo, ki jan l sòti, ki fè l vin rive nan Nouvo Testaman an. Nan Nouvo Testaman an, Women poko te, pa t konn anyen de bagay konsa. Ki premye Women ki te konvèti? Konbyen moun ki konnen? Nou poko rive nan, m p ap mande elèv yo non, paske nou poko rive la. Se te youn ki te rele Cornelius. Women yo, se bay yo vin bay yo levanjil. Èske nou konprann trè byen? Donk, ki vle di, konprann ke nou menm, Bib la konsène nou plis pase Women yo. Bib la konsène nou plis. Oke? Donk, an nou avanse. Nou prale avèk ou. N ap sòti, paske m toujou ap ba w egzanp Ayiti, paske w wè Ayiti se yon ti pèp ki gen yon istwa tèt koupe avèk kiyès? Avèk Izrayèl. Se yon ti pèp, depi Bondye bezwen rale li, li swa lage l nan esklavaj oubyen l lage l nan pwoblèm. Ou wè te gen yon tranbleman de tè ki te pwovoke, daprè anpil moun, kisa yo fè? Tout moun chache Bondye, aprè de twa tan, yo bliye. Ou konprann? Donk, se sa k fè ke nan liv ke n ap antre kounye a la, ke yo rele Jij, se sa ou pral wè. Se yon sik. Yo kite Bondye, Bondye lage mi nan kò yo, kòmanse kale yo, pa ka manje. E sa w wè k ap pase ann Ayiti kounye a la, yo pa ka manje, tout kote yo vire se baton. Epi yo chache Bondye lè sa, epi Bondye delivre yo. Donk, ann nou avanse avèk ou. Kounye a la, n ap, pou moun ki te la, m oblije te fè yon ti elabore, kounye a n ap avanse avèk kèk lòt kote pou wè ke Etyopi te la depi nan kòmansman. Etyopi, nou wè ke depi nan epòk Jeremi, lè ke te genyen yon sèvitè pwofèt Letènèl, Jeremi, Jeremi, Bondye te voye kisa? Yon Etyopyen ki te nan mitan yo al ede l retire l nan pwi, tankou wè Jozèf yo te lage l nan pwi. Etyopyen sa a te rele Ebèd-Melèk, ou kapab chache li. Se li menm ki di wa, sa mesye w ap fè pwofèt la la pa bon. E olye m di Etyopyen pou nou konprann pi byen, lè m rive sou Etyopyen m ap di figi boule. Oke, figi boule sa a te pran kèk ranyon, l al chache kèk sòlda ke wa a te ba li, epi l lage kèk ranyon, l di Jeremi, mare ranyon sa yo anba zesèl ou, m ap rale w. Ki vle di, pou montre w ke figi boule sa yo te la depi nan Ansyen Testaman, se pa kounye a la ke, kòmsi pou nou lage Labib. Sa k fè ke anpil fwa ke nou menm, fò nou konprann bagay sa, se kounye a anpil moun lè w pale avè yo, Christianity oubyen kretyen pa pou nou. Se nwa nou ye. Se vodou. Gen yon nan yo menm ki di pastè Gregory bliye ke depi w ayisyen se vodouyizan w ye. E pa vre. Nou te genyen levanjil avan. Se nou ki vini avèk levanjil. Levanjil te pase an Afrik avan l al an Ewòp. Èske nou konprann trè byen? Sa fè ke m ap montre nou la pou nou wè daprè Labib ke figi boule yo te toujou la. Yo toujou reponn prezan. Lè yo t ap touye pwofèt Bondye yo, se toujou yon figi boule ke w wè. Nou te wè l la nan Jeremi, ke se te yon Etyopyen ki t al sove Jeremi lè yo fin bat Jeremi, maltrete Jeremi epi yo lage l nan yon pwi pou l mouri. Se te yon figi boule ki t al delivre li. Youn ki t ap.